Mwen se Poète Bellor Joseph. Ti videyo sa se jis pou m mande leta peyi m jis kilè l ap modènize transpò nan peyi m Ayiti, manman libète. Jodi a mwen vin prezante nou yon nouvo moto kote ke anpil lòt peyi gentan kòmanse itilize l pou yo modènize transpò yo. M panse an Ayiti, li enpòtan pou nou ta itilize sistèm sa ki pral pwoteje anpil moun k ap pèdi lavi e k ap modènize moto ki fin pran peyi a nèt. Jodi a n ap wè yon seri de ti moto ki mini machin. Sa vle di ki genyen ladan yo ki genyen plas pou chofè a, plas pou moun ki ap sikile avèk nou yo. Èske Leta peyi m pa ka envesti lan yon bagay konsa, tankou taksi modèn? Kote anndan taksi sa a, chofè a gen yon plas, epi li kapab pran 2 lòt moun, 2 pasaje. Genyen tou ki taksi pèsonèl, ki gen chofè a plis yon grenn pasaje. Genyen tou ki, tankou sa a, se youn ki gen taksi a, chofè a, epi 2 pasaje. Èske Leta pa ka envesti nan yon bagay konsa? M ap pran letan pou m moutre nou l. Devan la, n ap gade a, sa se plas chofè a. Li pèsonèl a chofè a. Li vrèman pwoteje. 2 dèyè a, se kote pou w pran 2 pasaje. Nou wè? M panse ke nou konprann. Èske peyi m pa ka antre nan sistèm modènizasyon transpò taksi moto sa yo? N ap gade anndan l byen, nou wè, ou plis sekirize ke w dèyè yon moto, e si w tonbe, w ap pran chòk, ou plis ka mouri. Anndan sa w pwoteje, w gen senti nòmal pou fonksyone. M ta renmen Leta gade ti videyo sa. Nèg anndan gouvènman peyi m yo, gade ti videyo sa. Jodi a, anpil peyi Afrik kòmanse antre nan sistèm sa. Tankou Kongo, e Afrik di Sid, gen peyi Azi tou ki antre nan sistèm sa. E machin sa yo, oubyen oto sa yo, se seri de moto ki rechajab. Gen ki itilize pa pano solèy ki ka kouri 80 kilomèt è. E ki ka kouri yon distans tou de 80 kilomèt. Ki rechajab, an menm tan ki genyen yon batri anndan ka fonksyone. Genyen ki gen pano solèy, genyen ki rechajab pa batri, batri yo dire distans yo se 80 kilomèt ke yo ka kouri. Epi genyen tou ki gen yon ti jan sistèm kamyonèt ki ka pran 6 moun pa dèyè. Genyen tou ki ka pran 4, genyen ki pran 6. Pa egzanp, nan plas kamyonèt, nou ka modènize sa. Lè maten, olye 12 moun nan yon mouda kamyonèt, moun kanpe ladan l, nou modènize avèk sistèm sa, 6 moun, ki plis an sekirize, ki plis fason ke nou ka modènize transpò nou. Si n ap pale Ayiti Open Business, fòk lè touris vin gade nou, li wè gon bagay k ap fèt lan peyi a. M'en se nou menm, Leta ayisyen, si nou vle modènize peyi nou, nou ka kopye sou sa. M ap kite nou pran yon ti bagay pou nou gade kòman yo fonksyone. Sa se sa ki pou 4 moun nan, ki gen yon chofè, 4 moun ladan l, yo teste l menm nan labou, moun yo pi pwoteje. Nou wè? Menm lan wout ki gen difikilte yo, moun yo pi pwoteje pase yo te dèyè yon moto nòmal. Paske la t ap gen risk aksidan, la ou wè li pwoteje, moto a gen plis fòs, nou wè? Epi moun yo pwoteje pou yo pa sal. La se taksi ki gen, ki yon ti jan pèsonalize, ki pran 2 pasaje, plis chofè a fè 3 moun sèlman, ki an fòm machin. La nou Omestik, n ap tèmine la. N ap di tout moun mèsi. Sa Omestik sot fè dènye tès pa yo a. Tout moun mèsi ki te gade ti videyo sa. Lè w fin gade l, pataje l. Pa bliye ke w sou paj Poète Bellor Joseph la.